Ok, frè m avèk sè m yo, n ap kontinye fè ti dyalòg sa a ke nou kòmanse nan semèn nan, kote n ap pale de dout. Nou te kòmanse, nou te wè ke dout se pa ènmi lafwa li ye, paske nou wè yon seri de òm biblik, òm de Dye, fanm de Dye ki yo menm yo te fè fas avèk dout. Nou te wè Sara ansanm avèk Abraham, nou te wè Izrayelit yo, nou te wè Jedeyon, nou te wè Toma, yo te fè fas avèk li. E yè nou te fè yon ti pale pou gade ki rezon ki sa espesyalman ki fè nou genyen dout nan lavi nou. E jodi a la, m ta renmen fè yon ti pale avèk nou pou nou gade ki konsekans ke dout la li menm li genyen lè li prezante nan lavi nou. E ankò, mwen di nou, m konnen gen anpil nan nou ki ap swiv mwen, nou pa nesesèman kretyen, men kòm mwen di nou, li esansyèlman enposib pou m ta ba nou yon seri de konsèy ki pa genyen yon fondasyon biblik ladan l. Donk, m kapab di nou, men sa m ap pale avèk nou an, li ka ede ni yon moun ki kretyen e yon moun ki pa kretyen. Paske, kèlkeswa sa n ap fè nan lavi nou, nan sa m ap pale kounye a la, de dout, si w doute de li menm, ebyen, l ap ba w pwoblèm. Byenke dout la egziste, men si w kite dout la vin pran fòs, vin pran pye sou ou, ebyen w ap echwe. Pa egzanp, ou te gen dwa gen nan tèt ou, ou vle fè yon biznis. Men si ou doute de reyisit an biznis lan, sa vle di ke li ka menm andikape w jiskaske w pa fè biznis lan ankò, epi tou ou bay vag, kèlkeswa sa w fè a. Dout la egziste, men dout la pa dwe se li menm ki genyen dènye viktwa sou ou. Men jodi a, ann nou gade konsekans ke dout kapab genyen sou nan lavi yon moun apre sa nou te deja wè de dout la. Dout kapab prevni pou nou menm ki kretyen, oubyen nenpòt nan nou, li kapab prevni ke nou resevwa yon benediksyon Bondye oubyen yon benediksyon kèlkonk. Paske si w doute de anpil mirak ki fèt, ou wè yo fèt andeyò de, ou wè Jezikri fè yo andeyò de dout. Anpil moun ki avanse, ki rive nan yon bagay, se ke yo rantre nan batay la san dout. San dout, oubyen yo aksepte, si genyen yon echèk k ap fèt, yo aksepte l jan l ap parèt la. Donk, nou menm ki kretyen yo, nou kapab gade nan Jak premye, vèsè 6 a 7, e n ap wè kòman dout kapab, li menm, li se yon, kapab se yon baryè li ye pou l ede nou avanse nan lavi nou. Menm kote nan avanyè, m te di nou ke dout kapab ede yon seri de moun avèk lafwa yo. Li kapab ede w vin genyen lafwa. Menm kote a tou, dout kapab ede w pèdi lafwa. Sa depan de moun ke w ye a. Si w se yon moun ki kirye, ki genyen dout, men w ta renmen wè, ou ta renmen aprann, ou ta renmen fè yon seri de rechèch de yon seri de bagay, ebyen, dout la kapab ede w jiskaske w vin rive nan pwen kote, nan sa ou kirye a, sa w ta renmen wè a. Men konsa tou, gen de moun ki doute de yon bagay ki fè yo pèdi lafwa. Gen de moun ki gen dwa doute de Bondye, de Jezikri de Nazarèt, ki fè yo jiska pèdi lafwa nan li menm, paske yo rive nan pwen kote ke yo kite dout la gen viktwa sou yo. Jezikri pale avèk nou, avèk disip li yo nan Matye 14, vèsè 31, kote ke li fè wè ke dout kapab se yon bagay ki fè moun vin ate, fè moun vin totalman pèdi tèt yo. E nou menm ki kretyen, nou pa ta renmen sa rive nou. Lè w genyen dout nan lavi ou, ou kapab pèdi esans lapè w. Pa egzanp, Ou gen dwa kite dout anvayi w, si tèlman dout anvayi w ke ou ap viv nan laperèz. Espri de pè ke w ta dwe genyen an, li ale, li ale, li ale. E sa pa fè sans pou nou ap kite dout vin gen dènye mo a sou nou menm. Dout kapab koze yon seri de lòt bagay ke nou kapab gade. M te pale talè a de benediksyon, men konsa tou, pou nou menm ki kwè nan Bondye, akoz yon ti gout, I mean, ti gout dout ke nou genyen, sa kapab lakoz yon mirak pa fèt sou nou. Paske si w kwè nan Bondye avèk tout kè w, ou di maladi sa a, l ap geri li. Maladi sa a, w ap gen viktwa sou li. E ou gen yon dout, sa li kapab bloke mirak sa a. Li kapab bloke mirak sa a. Donk, nou dwe fè atansyon. Nou te di talè a ke dout kapab, li kapab se yon objè mal li ye pou lafwa ou, nan sans li kapab fè w pèdi lafwa. E menm kote a tou, dout kapab fè w pèdi konfyans ou. Nan, lafwa avèk konfyans se de bagay. Li kapab fè w pèdi konfyans ke w genyen nan Bondye. Konfyans ke w genyen nan nenpòt bagay, yon konfidans ke w kapab genyen nan reyisit yon bagay, si w doute, li kapab se yon pwoblèm. Donk, fòk ou kapab jere dout ke w genyen nan lavi w. Fòk ou kapab jere li nan sans pou l pa vin yon bagay ki prime, ki vin gen priyorite sou lòt desizyon ke w ap pran yo. Dout kapab, e pou nou fini nèt, dout kapab mete w nan yon sitiyasyon ke w kapab chaje avèk pwoblèm, menm moun bò kote w, ou pa viv byen avèk menm moun ki bò kote w. Ou gen dwa doute de yon moun ki bò kote w, e dout sa a kapab gen yon konsekans mal, ou menm kapab fè w rayi yon moun ki bò kote w, kapab menm fè w ap panse mal de yon moun ki bò kote w. Donk, fòk nou fè atansyon, fòk nou jere dout sa a anvan li vale teren nan lavi nou. Jodi a nou te pale de yon twazyèm aspè de dout. Nan kòmansman an, nou te pale de dout kòm yon bagay ki egziste nan lavi nou, men ki pa enmi lafwa. Donk, menm gen yon seri de moun Bondye itilize nan Bib la, ke nou wè ki te genyen dout nan lavi yo, men dout yo te genyen an vin fè yo genyen viktwa, vin fè yo genyen plis fwa, plis lafwa nan Bondye. E yè nou te pale de dout nan sans kote ke dout se yon bagay ki imen, e nou te reflechi sou rezon ki fè nou genyen dout. E jodi a nou pale sou konsekans ke dout kapab genyen nan lavi nou lè nou pa trete l byen, lè nou pa jere li byen. M ap priye pou chak grenn nan nou. Bondye, m vin devan w nan moman sa a, o non de Jezikri de Nazarèt, pou m mande w pou ede nou genyen viktwa sou dout nou yo, pou dout nou yo pa genyen de konsekans sevè, de konsekans dezastrez nan lavi nou. Ede nou, Bondye, pou nou aji byen nan mitan dout nou yo, pou nou aji selon fòs avèk kouraj ke w ba nou, pou nou kapab genyen viktwa, menm lè nou nan mitan dout yo, nan mitan sikonstans yo, nan mitan pwoblèm yo. Ede nou genyen lafwa nan ou menm ki ap bay viktwa nan lavi sa a e ki ap bay lavi ki p ap janm fini. E nou priye w, Bondye, pou chak frè avèk sè ki ta genyen dout nan kè yo, pou ede yo, pou ede yo jere li, pou yo pa pèdi batay sa a. E nou priye o non de Jezikri, ki viv ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn.